pou m rann ou erez. Wi. Alò, m te twouve ke nan kay ke nou te ye lòt bò a, nou te twò kwense. Ou konprann sa m di w la? E se sa fè ke jodi an, ou kapab nan kay sa. Paske m pli alèz, ou konprann, ou wè sa m di w lan? Men gen yon bagay ke ou toujou ap kache mwen, ou toujou rann mwen mal alèz dèfwa. Ou wè tout sakrifis ke m ap fè pou ou? M wè wi. Se paske m renmen w anpil. Ou konprann sa? Men le pwoblèm se ke ou toujou gen yon bagay sekrè w ap pale mwen. Ou pa janm avwe m sekrè yo. Se bagay sa m bezwen pou w avwe m tout sekrè epi mwen menm pou m solo. Pou m fin ak tout bagay cheri. Tankou jodi a la w deside w pou konn tout sekrè yo? Wi cheri. Se sa k fè m pwopoze w sa. Fò w di m tout bagay pou m fin ak tout bagay cheri. Se vre. Aprè lè m fin ba w sekrè yo, kisa w ap fè? M p ap fè anyen non cheri. Lè sa konsyans mwen ap pi klè. W ap santi w alèz? Yeah, m ap santi m alèz. Ebyen ranje w m pral ba w yo. M di w ranje w. M tou bon la cheri. Se ou m ap tande kounya chouchou. Ebyen ok. Ou sonje lè nou t ap marye a? Wi, m sonje sa wi. Ok. Ou wè jan m te bay reta? Wi, ou konnen, fanm toujou nan bagay makiyaj, yon pakèt bagay. Fanm toujou long. Ou ka konprann sa. Ebyen, se wè sa ou te twonpe. Ou sonje ex mwen an? Patnè m te fè diskisyon avè l la? Wi. M sonje misye. Misye te vin nan maryaj la. Ou pa t wè l? Wi, m te wè l. Nan ban dèyè a, m te wè misye. Ebyen. Ou wè lè m t ap bay reta? Lè m ap fenk parèt? Misye pran m. Li al dèyè legliz avè m. Ou sonje ti chanm kay ki gen dèyè legliz la kote lè moun yo sot legliz, yo chanje yo, retire sandal nan pye yo a? Ok. Misye al la avè m. Li kòmanse retire rad sou mwen. Rad maryaj la, li retire l sou mwen. Li kite m avèk soutyen. Li pran kilòt la. Li pase l on bò. Epi, li kòmanse ap souse tete m pou l desann jous anba. Pati ou konnen w pi renmen an, pou l desann la. Pòz ou konnen m pi renmen an. E li misye chwazi l ban mwen. Cheri, m p ap ba w manti, jou sa m tèlman santi m alèz. Bon, e paske m te gentan met dat maryaj e m te gentan konnen m pral marye avè w, m renmen w tou, e sa k fè m al legliz la. Men, pou m byen di w, legliz la pa t enterese m. Paske l te gentan pase tout swaf mwen. Ti bo wè m te fè avè w la, se rès li w te pran. Tèlman, m te santi m alèz. Lè m fin byen pase avè l, epi lè nou ale, ou pa t wè nan swa, m pa t menm sou bò w. Kidonk, m marye avè w, e tou nòmal, nan swa fò m pase bezwen w. Tout lè w wè m ta fè alsiyis yo. E pa t ou menm ki te nan panse m. Se sa m te sot fè dèyè legliz la avè l. Se yo menm ki te nan panse m.